Yon desizyon gouvènman an pran, tout tranzaksyon ki ap fèt sou teritwa nasyonal la dwe fèt an goud, selon yon arete ki pote dat yè premye mas lan. E gouvènman an pran mezi sa, daprè sa l di, n ap site, se pou pwoteje pèp ayisyen an, selon premye minis Jacques Guy Lafontant, minis finans lan, ekonomi ak finans, Jude Alix Patrick Salomon, minis komès ak endistri, Pierre Marie Dumeny, ak gouvènè Bank Santral la, Jean Baden Dubois. Se sa yo deklare nan konferans pou laprès jodi a nan primati an sou dispozisyon ki pran nan sans sa. Selon chèf gouvènman ki pa ra pou laprès semèn sa, ki t ap reponn kesyon jounalis yo, e yo te tou pwofite poze l kesyon sou youn nan prensipal sipòtè alye ke pouvwa Tèt Kale nimewo 2 a genyen, e y ap pale de majistra Okay la, Jean Gabriel Fortuné, ki mande pou premye minis la ale, paske li p ap regle anyen. Li fè konnen premye minis lan nenpòt ki sitwayen lib pou l di sa l vle nan respè n ap site demokrasi an. N ap tande premye minis Jacques Guy Lafontant nan konferans pou laprès la kote Robenson Henry te prezan pou Radyo Kiskeya. Nan manman lwa peyi a, monè nasyonal lan se goud li ye. On lòt bagay ankò, gouvènman de la repiblik nan, tout aksyon ke li pran, li pran l nan sans enterè pèp la. Se nan sans sa a, aprè plizyè mwa de travay, de refleksyon, gouvènman an pran desizyon responsab pou ke tout tranzaksyon finansyè ki fèt nan Repiblik Dayiti pou yo fèt an goud. Mesye e dam, ann pran kèk on ti egzanp. On moun pral nan on bal, je al chanje kòb pou ka gen dola ameriken pou al nan on bal. On moun ou bezwen al nan on spektak, dola ameriken. Ou bezwen al nan on seri de restoran, dola ameriken. Ti klas mwayèn nan, lè l genyen pou l peye lwaye, lwaye kay li, chak mwa, fò l al bat lari an pou l jwenn dola ameriken, paske se an goud li touche, pou l ka peye lwaye kay li. Moun ou bezwen achte on teren, on teren wi, dola ameriken. Gen de moun menm lè y ap vann sèvis, sa vle di on mekanisyen, li di w a se tan US pou peye. Sèten magazen, pri yo afiche an dola, tandi ke grand majorite pèp ayisyen, revni yo se an goud li ye. Tout fonksyonè leta nou yo, polisye, pwofesè lekòl, tout doktè k ap travay nan sante piblik, enfimyè, oksilyè, ti pèsonèl, tout se an goud yo touche. Donk se yon fason pou m di nou ke desizyon sa ke nou pran an, se l ale nan sans enterè grand majorite ayisyen. M konnen ke gen anpil pale k ap fèt sou sa. Sa m ta renmen di nou, silvouplè, tèt frèt, poze, gouvènman ap travay pou nou. Gen yon alye pouvwa ki se majistra Okay la, Gabriel Fortuné, ki di fòk chèf gouvènman li demisyone, sinon lari a ap egzije ke l ale e l prale paske li pa ka delivre, li pa gen kapasite pou sa. Ki reyaksyon w? An se ki konsène kesyon ke w poze PM nan, li pa fè objè de konferans de près nan. Sepandan, se yon sitwayen, nenpòt ki sitwayen gen dwa di sa l vle dans le cadre du respect de la démocratie. Merci. Voilà, premye minis lan k ap reponn a la twazyèm pèsòn, men l fè yon ti erè lè l di ke revni majorite pèp ayisyen an, majorite pèp ayisyen an pa gen revni. Minis komès la, Pierre Marie Dumeny, fè konnen ministè l ap dirije a, komès ak endistri, daprè sa l di, pral deplòtonnen tout yon seri de brigadye toupatou nan peyi a, daprè sa l fè konnen, pou fè respekte dispozisyon ki pran nan arete sa, daprè pwomès minis lan. Bò kote pa l, minis ekonomi ak finans lan, Jude Alix Patrick Salomon, deklare apati de mezi sa, leta ayisyen ap peye an goud moun ki te deja gen kontra ak li an dola. N ap koute youn apre lòt minis komès ak endistri a Pierre Marie Dumeny ak Jude Alix Patrick Salomon, minis ekonomi ak finans, toujou nan mikwo, anfèt nan konferans pou laprès sa kote Robenson Henry te prezan pou Radyo Kiskeya. Atik 6 konstitisyon an di konsa, monè nasyonal lan se lagoud, se goud ke l ye. Men, malerezman, nou wè gen sètèn enstitisyon de la plas, yo afiche pri yo, m vle pale de sèten restoran, sèten zotèl ke yo afiche pri yo an dola. O nivo di ministè di komès, wòl nou avèk tout gouvèneman se akonpanye popilasyon an nan kèt de myezèt. Nou an sèvis e o sèvis de la popilasyon, nou la pou n pwoteje enterè popilasyon an. Se sa k fè, afichaj pri an goud lan ki te yon kay, ki te yon sòt de kayou lan soulye nou, jounen jodi an, nou deside retire kayou sa a e nou pran pou aplike, pou arete, pou n di ke dezòmè tout pri yo sou tout l'étendue du territoire de la République fò yo afiche an goud. Paske lè pri an li pa afiche an dola, an goud, sa kreye ou sòt sa yo rele ou sòt de enflasyon ou pousen enflasyonis oke then sa kreye ou presyon sou goud lan. An se sans, e fò m raple nou tou, Ayiti se youn lan ra peyi oke kote ki gen doub sikilasyon de monè, a savwa la goud e le dollar. Au niveau du ministère du commerce, on va tout mettre en œuvre pou ke oke aplike sa, arete sa aplike dans son intégralité. Nou gen brigad ke nou pral deplwaye atravè tout le territoire national pou n fè respekte mezi sa. Mèsi. Nou tout, kèlkeswa nou menm, kèlkeswa ti deplasman n fè nan nenpòt ki peyi, pa gen yon peyi n ale kote ke dola n gen nan pòch nou an, n ka itilize l nan lari a. Pa okenn peyi. Donk, sesi se yon nòmalite ke n ap rantre ladan l, ke n te dwe rantre ladan l deja. E Premye Minis lan byen eksplike n ke lè n genyen, m ta ka di, egzijans de peye an dola, se yon pwoblèm li ye, se yon sitiyasyon densekirite paske n oblije ap chèche dola a nan lari a, e se yon pwoblèm paske, m ta ka di w, pri an, ou vin genyen yon enflasyon natirèl paske menm lè y afiche pri an nan dola, lè w pral achte dola, ou gen yon diferans de chanj ke w pral peye sou li, ensidsuit. Donk, lide, meyè bagay lan, se ke n gen yon sèl monè ki aplike, men il demeure certain ke si w ap pati w bezwen dola, w ap jwenn. Paske se prensip lan, se ke si w bezwen dola pou al pati, li dwe aksesib, men si se yon tranzaksyon w ap fè sou teritwa, pa gen okenn rezon pou bezwen yon lòt monè ke monè ki an kou sou teritwa e ke konstitisyon an di se yon sèl monè ki genyen. Donk, nou sèlman pran yon mezi pou nou rantre an aplikasyon konstitisyon an dans son intégralité. Gouverneur. Nou konnen genyen yon feblès nan nivo enstitisyon leta yo jeneralman ki eksprime l fas a de mezi ki pran. Pa egzanp, genyen minis anviwònman an jeneral ki pran de mezi sou kesyon asyèt an fwom yo, li pa respekte. Genyen fermeture de carrière de sable, bagay sa l pa respekte. Ki mwayen gouvènman an bay tèt li pou ke li rive pèmèt ke mezi sa li respekte veritableman? Dezyèm kesyon, nou konnen jan gouvènè la sot di la, ekonomi an li dolarize a yon pousantaj elve. Genyen de enstitisyon leta e pa rapò a de koperasyon entènasyonal, e si n pran pa egzanp pwogram EEPT a, kote gen de fonksyonè ki touche an dola. Èske reyalite sa pa pral yon ako a mezi ki pran? Èske gon yon entèvansyon k ap fèt nan sans sa tou pou n peye tout moun an goud? Au niveau du gouvernement, on n'est pas là pour beurrer les tartines. Nou la pou n apòte les changements nécessaires là où c'est nécessaire et quand c'est nécessaire. Ministère du Commerce, au niveau du ministère du Commerce, tankou m te di l au départ, gen des brigades ke nou pral deplwaye sur toute l'étendue du territoire pou n fè respekte arete sa a nan tout aplikasyon l. Te gen yon kesyon sur les contrats libellés en devises. Li senp pa rapò o kontra endividyèl, sètadi si se yon pwofesyonèl n ap peye k ap travay sou teritwa a, moun nan se goud li bezwen pou l fonksyone. kontra ki deja libele an dola yo, lè w ap peye l, w ap peye l an goud à la date de la transaction, donk nou pa gen pwoblèm. Et les prochains contrats seront systématiquement libellés en goud. Moun ap travay sou pwojè a. Kounye a n pral asire n ke ceci c'est quelque chose qui va être clair pour l'ensemble des projets qui sont sous la responsabilité des différents ministres. Di depi se yon endividi ke w ap bagay, ke w ap fè yon kontra avè l, sof n ap genyen petèt yonn ou de eksepsyon, quand c'est un expert étranger nan kad kontra sa a ki vin fè yon prestasyon de sèvis pou yon 2 semèn e ke kontra l libele an dola, lè sa a w ap peye l paske li o depa se yon prestataire de service externe ki aple a retounen lòt bò. Men depi se yon moun ki yon pwofesyonèl k ap travay sou teritwa a, tout kontra yo ap libele an goud. Vwala, donk fòk nou di te gen yon mezi deja ke madam Maggie Durcet ki te minis komès ak endistri sou gouvènman Preval te pran konsènan kesyon goud ak dola, men pi devan n ap retounen paske goud sa a, èske se 5 goud m ap bezwen pou m achte yon dola oubyen se 65 goud pou achte yon dola? Donk si goud la li endekse a dola o pri o to di jou, èske kounye a la de kisa n ap pale paske ou di achte an goud. Men goud sa eske se pa yon dola degize? Paske si komèsan li pral ajiste l au taux du jour, ke w ap achte l an goud, sa pa vle di anyen. Se menm valè pou gen valè goud pou kapab fè valè dola ke y ap pran dola. Donk eske gouvènman ap aji sou sa tou? Pou lè w ap achte an goud lan, yo pa oblije kalkile l sou dola au taux du jour. N ap tande gouvènè Bank Santral la, Jean Baden Dubois, ki fè konnen mezi sa ke gouvènman pran konsènan tranzaksyon ki ap fèt an goud yo, li di pap anpeche moun kontinye gen kont an dola. E n ap koute gouvènè Bank Santral la, Jean Baden Dubois, toujou nan konferans pou laprès la kote Robenson Henry te prezan pou Radyo Kiskeya. Anfèt, li pa rekonèt mwen kòm gouvènè Bank Santral, ce qui était une bonne chose. M di l ke non m pa gen dola, se goud ke m gen. M gade nan bous mwen, se goud ke m gen. E kat de kredi. Pa bliye ke kat de kredi se an goud ke l pase, pa vre? Li di m 600 goud w ap peye 70 goud. M di l si m ta peye w 70 goud, fò w ta fè arete m. Lè m esplike l ke sa l ap fè a pa kòrèk, a se moman la, li vin rekonèt ke petèt ke m se yon moun ki nan kèk otorite. E a se moman la, li pale m de ki to, di bon, ki to ke w vle? M di l non, m pa gon to ke m vle, m vle ke to Bank Santral la. E a se moman la, li mande m to Bank Santral la, epi m ba l to Bank Santral la. Men, imajine w ki sa k pase. Sa vle di ke nan lè moun nan fè pri de revyen nan, li gentan mete benefis li. Epi l al fè yon kòb ankò sou chanj lan. Li pa fè sans. E se poutèt sa, nan tout peyi, gen yon monè ki egziste e se monè a ki itilize. Anpil nan nou la, pou pa di la majorite, nou abitye pati. E lè n pati, nou konn kijan ke bagay yo pase. Ce que tous les prix soient affichés en goud, li bon pou tout moun, paske li fondamantal ke nou konnen ke sa n ap peye a, epi ou ka fè konparezon tou. Nou pa gon kote gon pri ki an goud, gon pri ki an dola. Menm de bagay ki vann 10 dola pa vle di l menm pri. Nou konn sa pa vre? Paske gen youn ki pral di m ke se 66 goud, gen youn ki pral di m se 68 goud, gen youn ki pral di m se 72 goud. Kòman m pral konpare l? Men tandiske si tout te an goud, m ta ka konpare li. Donk sa se premye eleman. La dezyèm choz, fò n di ke le décret de 1989, ok, se yon dekrè ki otorize ke tout moun gen, anfèt ke bank yo ka ouvri des comptes en dollars pou nenpòt ki moun. Donk sa vle di ke moun ap toujou ka gen kont an dola. Nan dekrè a, li byen di les transactions commerciales. Men lè m al fè yon depo sou kont an dola mwen, se yon depo ke l ye, se pa yon tranzaksyon komèsyal, se lè m pral achte yon bagay ke yon komèsyal. Sa vle di kisa? Se pou di ke cette histoire de di ke pa gen kont an dola ankò nan sistèm nan, m te di l premye jan. Paske la a nan zòn Pòtoprens lan, Salcon pale de absans ministè komès pou kontwole kalite machandiz yo, kilè dat ekspire. Paske pwoblèm yo se sa. Anpil fwa se pay, dife pay yo ye. Pay kokoye ki pa dire anpil tan. Epi vrè pwoblèm yo tou, paske kesyon se pou konnen èske lè yon moun kounyela a ou pral achte an goud la, yo di w se goud la yo peye w, èske se pa yon goud ke y ap alinye sou taux du jour dola? Èske ekonomi ap dedolarize? Gen depite Kenskòf lan ki se youn nan sipòtè pouvwa a, Alfredo Junior Antoine, ki dakò ak tout mezi ki pran yo tankou pa egzanp sou kesyon Minijust Loni men tou li gen dizon l sou afè goud lan. Li salye desizyon gouvènman an pran sou afè tranzaksyon k ap fèt an goud yo. Alfredo Junior Antoine swete lajistis sanksyone tout moun ki vyole arete prezidansyèl sa a. Depite a ki fè pati de sa rele blòk majoritè nan lachanm nan di li espere mezi ki ap adopte yo, y ap adopte yo tou kont fonksyonè leta ki ap touche an goud epi ki pral achte kay an dola ameriken oubyen k ap voye dola bay fanmi yo toutan. N ap tande depite a nan mikwo Vilner Joseph. Nan debi semèn nan, Kenskòf ap sibi fenomèn de derègleman klimatik lan e gen lapli, gen fòt pwi ki tonbe avèk lagrèl ke l entèfere kapab nan lèzafè entèn de Leta. Mwen kwè ke deklarasyon sa l pa fè l pou ede Leta ayisyen. Okontrè, li fè l pou ke gen panik, gen boulvèseman sosyal, paske sitou jan de diplomat sa yo, egzistans yo lye avèk peyi Dayiti, se an fonksyon de pwoblèm ki genyen. Donk, si pa gen pwoblèm nan peyi a, plas yo p ap la. Donk, lapè sosyal, stabilite ke n bezwen an, m panse ke se Ayisyen vrèman ki bezwen stabilite pou ke peyi nou gen pwogrè. Depi plis ke 200 zan, nou souveren, gon seri diplomat la gen dwa de rezèv, gon seri de deklarasyon ki pa regade l, ke l pa dwe ap foure bouch li nan zafè entèn. Mwen m pa di ke peyi a pa gen kòripsyon ladan l. Lwen de la. Dayè, mwen menm, m ap fè pwomosyon. Se vrè ke la konstitisyon ayisyèn li bani sa, men li, mwen m t ap pwone pou ke ta gen pèn de mò ki retabli nan peyi a pour les fonctionnaires de l'Etat haïtien. Sitou, e a tous les niveaux, menm parlemantè pa dwe egzan, paske n bezwen yon peyi ki pou devlope, pou ke moun ke nou menm ki bay leson de libète atravè lemond, ke se yo menm k ap vin pase nou lòd. M pou ke lè dirijan ki enplike nan kesyon kòripsyon, fòk yo enplike. Dayè, gon lòt apèl ke n pral fè avèk sitou lè peyi ki ami d'Ayiti, on dal fonksyonè, nou tout konn konbyen kòb ke yo touche nan administrasyon piblik la e ki gen de kay aletranje. Si w vle ede nou konbat kòripsyon, ansyen fonksyonè sa yo, de Leta ayisyen, ki pa gen oken kote yo t ap travay, ki plen kay dan lè peyi di grand pwisans, kòmanse bay non yo, kòmanse bay enfòmasyon sa yo avèk Leta pou Leta montre ke enstitisyon yo ap mache pou moun sa yo bay pwovnans kote ke y ap touche lajan Leta an goud e y ap y ap achte de kay Ozetazini pou y ap fè de transfè chak mwa, chak ane voye bay Ozetazini pou peye kay oubyen an Frans oubyen o Kanada. Kèlkeswa fonksyonè yo, lèzansyen aktyèl, donk ou pa ka ap touche goud epi w ap depanse, w ap pran lajan peyi a, ou pral envesti l nan peyi etranje. Avan menm ke Minijis te pran syèj li, akò la te dwe ratifye. Vwala ke la akò la li depoze o nivo biwo Asanble Nasyonal la, nou poko sanksyone akò la e gouvèneman an la li peche, li pa t sipoze bay otorizasyon a Minijis pou l ap enstrimante, pou l ap pale nan peyi a, pou misyon sa a etabli, san ke akò la, jan konstitisyon an di, les accords, les traités, les conventions doivent être ratifiés par le Parlement. Donk nou poko ratifye Parleman an e se yon apèl ke n pral, n ap lanse a landwa de biwo de Lasanble Nasyonal pou kapab, pou yo kapab vrèman mete akò sa a an diskisyon pou ke Parleman an rive sanksyone l. Genlè retounen n ap retounen ak depite a sou kesyon dola la, paske la se te sou minijis lan li te ye. Alòs li vin avèk yon agiman la, agiman pèn de mò la. Nou kapab di sa se yon agiman de ekstrèm dwat. E Ayiti nan konstitisyon n aboli afè pèn de mò lan. Pa gen ankenn anyen nou kwè ki ap fè pèp ayisyen an retounen sou sa, se yon aki demokratik li ye. N ap fè yon lòt kanpe. Tout entènot yo ki ap resevwa n sou www.radiokiskeya.com e tout sa yo tou ki ap resevwa n sou platfòm entelijan. Premye kout pye nan aktyalite entènasyonal la ap mennen nan Afrik de Lwès, pi presizeman nan Ouagadougou, kapital Boukina Faso, kote genyen 2 gwoup ak zam ki atake katye jeneral lame a an menm tan ak anbasad peyi Lafrans nan kapital boukinabè a. On trantèn moun pèdi lavi yo nan atak sa ki te kowòdone e kote te gen machin ki te gen bonm ladan yo epi avèk gwo zam e ke asayan yo t ap tire ki te vize an menm tan eta majò fòs lame boukinabe a epi avèk anbasad peyi Lafrans nan Ouagadougou. Operasyon sa a, se maten an, se plizyè gwoup ki te gen gwo zam fann fwa nan men yo ki te mennen l nan mitan kapital boukinabe a, e kote ke jiskaprezan poko gen ankenn gwoup ki revandike l. Men pou Boukina Faso, depi 2015, li konnen ke se yon sib li ye, kote djiyadis yo atake l de tanzantan, e patikilyèman kapital la, e san ke yo pa t janm rive nan nivo òganizasyon tankou atak ki fèt jounen jodi a. Gouvènman boukinabè a rapidman pale de atak teworis ke 2 nèg ki te gen gwo zam ke yo pa rive idantifye, ki te kowòdone fè an menm tan e kont lame boukinabe a e kont gouvènman fransè a atravè anbasad de Frans epi tou e gen enstiti fransè a tou ki touche tou e se yon zak lach ak yon zak barbar e selon gouvènman Boukina Faso a. Gen 8 manm fòs lame a ki mouri, gen plis ke 80 lèzòt ki blese, selon yon bilan minis sekirite a Clément Saadogo bay jounen jodi a. Li fè konnen gen 8 nan asayan yo tou ke ki pèdi lavi yo, ke yo vide atè. Men omwens gen 28 moun ki mouri nan atak ki fèt kont eta majò a, selon plizyè sous nan domèn sekirite ki t ap pale ak AFP. Pa gen ankenn Franse ki ni blese, ni mouri nan atak ki fèt kont anbasad peyi Lafrans lan, se sa sous diplomatik fransèz fè konnen. Prezidan fransè a Emmanuel Macron reyafime detèminasyon Lafrans e nan angajman ke li pran bò kote patnè li yo ki rele G5 Sahel nan kad batay e kont teworis sou kontinan an. Prezidan Niger la e ki se tou prezidan fòs rejyonal anti-djihadis G5 Sahel la, Mahamadou Issoufou, e l ale nan menm sans lan konsènan atak yo, li di sa p ap fè yo pè, okontrè se detèminasyon yo l ap ranfòse, yo menm G5 Sahel ak alye yo nan batay kont teworis. Li te 10 è di maten konsa lè asayan yo te kòmanse tire sou anbasad de Frans lan, epi te gen yon lòt gwoup k al tire sou katye jeneral lame a a yon distans 2 kilomèt e konsa, daprè sa minis sekirite a bay avèk anpil detay, e pale de yon machin ki te gen yon bonm ladan l e ki eksploze tou pre eta majò boukinabe a. E fason operasyon mennen an, se pou la premyè fwa yo wè l kowòdone konsa. Asayan yo sèvi ak machin yo ki te chaje avèk bonm, e daprè sa Clément Saadogo deklare. E gen de foto ke sitwayen yo poste sou Twitter ki montre gwo lafimen nwa k ap soti nan plizyè kay, ladan yo nan lokal wo eta majò a. E selon gouvènman an, li ta kapab gen plis moun ki mouri paske te gen yon reyinyon G5 Sahel anti-djihadis la t ap fè nan yon sal nan katye jeneral la, men te vin deplase l, e sal sa pa rete anyen ankò, pwobableman li te sible. Se pou bò zòn 3 zè nan lè Boukina Faso finalman ke yo rive metrize sitiyasyon pandan plizyè èdtan. E fòk nou di ke Enstiti Fransè a pa tèlman lwen gran katye jeneral lame a, ebyen gen tout vit Enstiti Fransè a ki eksploze, selon yon anplwaye ladann, li fè konnen yo pat antre nan enstiti an, e sanble se ta paske li tou pre avèk katye jeneral la ki fè ke li viktim. Pakè Pari an deja louvri yon ankèt pou tantativ asasina teworis, daprè sa otorite fransèz yo fè konnen. Gen de temwen ki di yo te wè de moun ki pa t menm met kagoul nan tèt yo, ki te gen kalachnikòf nan men yo, ki te kòmanse ap tire sou jandam ki te nan gerit devan anbasad de Frans nan, daprè sa yo fè konnen. E kòmando ki atake eta majò a, e sepandan li menm li te gen inifòm lame atè Boukinabe a sou li, selon yon lòt sous. Fòk nou di gen bri ki ap kouri ki lese kwè tou ta ka gon tantativ koudeta nan peyi Boukina Faso, men pou kwè de la pa gen ankenn moun ki revandike sa k fèt la. N ap vini lakay pa nou, e kote plizyè santèn anseyan ak anseyant ki nan pwogram SUGO ki bloke, te bloke rantre direksyon depatmantal edikasyon nan depatman Nip, jounen jodi a pou egzije ministè edikasyon nasyonal peye yo plizyè mwa yo dwe yo. Louis Jeanne Jocelyn pou plis detay. Plizyè santèn ansenyan ak ansenyant k ap travay nan pwogram SUGO nan depatman Nip lan mase devan direksyon depatmantal edikasyon Nip 2 mas 2018 la, epi bloke rantre ministè a ak wout an ki mennen nan santrevil Miragwàn. Objektif mouvman leve kanpe sila se pou di non ak minis edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl lan, Pierre Josué Agénor Cadet, yo p ap siyen kontra ministè a voye a toutotan yo pa peye yo epi nome yo. Pwotestatè yo fè konnen yo deja siyen plizyè kontra deja men yo pa ka touche lajan yo, yo te eksprime yo konsa. Sa k fè mèt misyon, se paske nou gen 3 zan n ap travay, nou pa janm rekipere yon goud, alòke minis Agénor chak jou di ke se virman sou kont, se pa vre, alòke n ap travay, nou pa janm touche, nou mande lèt nominasyon nou, e se difisil pou ke nou touche lajan ke yo dwe nou. Jodi a voye kontra, nou p ap siyen kontra, pa touche lajan nou. Ok. Nou menm jodi a nou vin la, se paske yo rele nou, yo di nou pou nou vin siyen kontra, nou menm nou di nou pa siyen kontra, nou bezwen pou nou touche, epi pou yon lèt nominasyon nou. Se sa n ap revandike. Nou menm se pwofesè nou ye. Nou mennen lit nou an sibtilman. Nou pa bezwen tire wòch, fè grimas, tou senpleman nou alinye nou devan ministè lan la. Voye kontra, sa fè 4 kontra nou siyen, yo pa janm peye n. Senkyèm nan nou p ap siyen. Olye nan enprimri kontra sa yo, prefere yo peye nou avèk kòb sa yo. Se rezon sa k fè n ap. Ak lajan 2014, 2015 lan. Paske li di li bay lajan sa a, nou menm nou pa jwenn li. Paske li di li pa dwe nou. Nou dwe nan tout lari a. Pitit kolèg yo, tout figo yo, poko janm touche, yo konnen si yo Mare yo, mare yo, mare yo. Se pwofesè nou pa ta Se pwofesè nou pa ta Se pwofesè nou pa ta Antretan, asistan direktè direksyon depatmantal edikasyon Nip lan, Hansicot Jocelyn, fè konnen mouvman sa vini touswit apre ministè edikasyon nasyonal te voye kontra pou moun sa yo siyen, yo fè konnen yo p ap siyen kontra toutotan yo pa touche. N ap fè konnen gen plizyè ansenyan k ap travay nan lekòl piblik nan depatman Nip lan fè konnen yo gen plis pase 4 an depi y ap travay ak lèt nominasyon nan men yo, yo poko ka touche yon goud nasyonal. Depi Miragwàn, Metwopòl Nip, Louis Jeune Jocelyn, Radio Kiskeya. Wi, n ap rete nan domèn edikasyon pou n di ke apre leve kanpe anpil lekòl, lise nan kapital la tankou nan pwovens, gen direksyon edikasyon nan depatman Lwès ki konvoke direktè kèk lise nan kapital la, daprè sa n aprann nan zòn metwopolitèn nan, e tankou pa egzanp direktè lise nasyonal Duvivier a Josaphat Charles ki konfime enfòmasyon pou nou. E ki te dwe al rankontre ak direksyon edikasyon nasyonal nan Lwès lan apre 3 semèn e kote pa gen kou, li espere rankont sa ap debouche sou yon solisyon. N ap tande direktè lise nasyonal Duvivier a Josaphat Charles nan mikwo Gervens Ricardo Jean Jacques. Jan w ap konstate l la, lise Duvivier pa fonksyone. Maten an de trè to, kòm alòdinè, lise a toujou ouvri a 7 è. Nou vini, m remake genyen plizyè elèv ki vin lekòl, men pwofesè yo, m pa konn si antre yo menm, yo te antann aske yo fè yon trèv jodi a, pa gon pwofesè ki vini. Vè 11 è, m te jije bon e nesesè, m te voye timoun yo al lakay yo, an esperan ke lendi, kou yo ap reprann nòmalman. Paske m pral nan poupale avèk pwofesè yo pou m di, men sa premye minis lan di, men sa minis edikasyon nasyonal la di, men sa prezidan komisyon edikasyon anndan sena di, pou m enfòme yo sou sa, pou m wè èske lendi, nòmalman, nou ka rive fè timoun yo rantre nan sal de klas. Dan lentèval, kisa konkrètman ki ap fèt pou abòde pwoblèm nan pou pèmèt elèv yo yo jwenn pwofesè yo nan sal klas yo nòmalman? Premye minis lan, minis edikasyon nasyonal, minis finans lan, yo te jwenn yon envitasyon pa komisyon edikasyon nan sena sou kesyon an. Responsab sa yo, yo pran tout dispozisyon nan jou k ap vini la yo pou ke pwoblèm sa yo, yo remedye avè yo. De tèl sòt ke apati de lendi pou pwofesè yo retounen nan sal de klas e ke timoun yo jwenn kou nòmalman. Èske yo poko konvoke w pou reyinyon? Wi, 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 nou gen yon reyinyon avèk DDO aprè midi a. Nou pral eseye tande an gwo kisa reyinyon an ye e nou menm aprè reyinyon an, n ap vin enfòme tout pwofesè nou yo, men sa k sòti e ankouraje yo, paske se sa ki pi enpòtan pou nou, ankouraje yo retounen nan sal de klas. Li anòmal pou n ap konstate ke timoun yo, depi tanto 3 semèn, pa gen pwofesè. Sa entèpele m antanke direktè. Mwen pral mete tout pwa m nan balans lan, eseye pale avèk kòlèg pwofesè yo pa rapò avèk sa minis edikasyon nasyonal la di a, pa rapò avèk sa premye minis lan di a, pou n wè èske lendi lise Duvivier ta travay nòmalman. Vwala, se direktè lise nasyonal Duvivier a Josapha Charles ki te gen randevou ak direksyon edikasyon nan Lwès apre yon konvokasyon apre midi an. Fòk nou di w yè nan Sena, komisyon edikasyon, li menm li te tande premye minis Jacques Guy Lafontant, minis edikasyon nasyonal la, minis finans lan, direktè OMRH lan, e sou kesyon pwoblèm ki genyen kriz lekòl piblik yo. E premye minis lan nan anonse te dwe gon seyans travay pou tout sektè edikasyon ki ta dwe fèt jodi a, apati de jodi a, pou rezoud pwoblèm nan. Li te mande pou tout moun rete tèt frèt epi pou paran yo pa kite, n ap site, yo manipile pitit yo, elèv yo. N ap tande Premye Minis Jacques Guy Lafontant nan mikwo Vilner Joseph. Seyans de travay la ap kòmanse demen a 11 è nan Primati an. Nou libere nou de tout lòt angajman ke nou te pran e l ap kontinye jiska yon è avanse lendi e jiska yon è avanse vandredi. Byen si gen travo k ap kontinye pandan wikenn nan tou. E lendi, n ap pran tout jounen lendi an nèt pou nou ka, une fois pour toutes, avec les cadres du ministère de l'éducation nationale, avèk kad ministè finans, avèk OMRH, pou nou wè pou n trete tout dosye en ce qui concerne les enseignants. Men m tou pwofite pou m ka di, tretman dosye sa yo, se pa yon bagay fasil, paske nou gen moun, pa egzanp, ki sont des enseignants e ki gen fo bak, ki pa menm gen bakaloreya, non yo pa konfime o nivo sistèm edikasyon nasyonal kote nou wè ke menm papye filo yo pa gen. Donk, n ap konprann. Ke se yon travay konplèks ke nou genyen pou n ka fè. Antretan, m ap mande timoun yo pou yo kapab rantre nan sal de. Paske fiti yo se pa nan lari fiti yo ye. Fiti yo se pa nan voye wòch fiti yo ye, ni nan boule kawoutchou. Sa pa fè anyen pou peyi a. E bak li fè nou fè pandan ces dernières années. Yo se nan sal de klas ke fiti yo ye. M mande paran yo tou, pou paran yo ankadre timoun yo. Paske konn gen de fwa, paran an, li pa gen otorite pou l pale a timoun yo. Fò ke nou pran responsabilite nou. Paske mwen menm, si m pa t pran responsabilite avèk pitit mwen, sa yo ye jodi an, yo pa t ap sa. Donk, une fois de plus, m remèsye les honorables sénateurs e aprè, n'est-ce pas vrai, séance de travail sa nou menm n ap gen pou n fè au niveau de l'exécutif à partir de demain, n ap a dispozisyon yo, n ap ret tann envitasyon yo pou nou ka vin prezante a asanble an rezilta travo sa yo. Vwala, Premye minis lan te yè devan komisyon edikasyon nan Sena. Prezidan komisyon edikasyon nan Sena, senatè Denis Cadeau, fè konnen sitiyasyon ki ap devlope nan lekòl piblik yo se yon tèt chaje pou komisyon nan. Li mande pwofesè yo retounen al fè kou nan klas yo e li bay pwofesè yo garanti apati de semèn pwochèn nan e gouvènman an ke se yon alye l ap rezoud pwoblèm nan. N ap tande senatè Boukliyè a Denis Cadeau ki te pale konsa nan mikwo Vilner Joseph. Pou pwoblèm ke sistèm edikatif lan konnen nan dènye jou sa yo. Nou diskite anpil sou pwoblèm nan e nou antann nou pou k apati de demen maten gen de seyans de travay ki fèt avèk premye minis lan, minis edikasyon an, minis finans lan, reprezantan OMRH la ki bò kote m nan la, pou nou defini ansanm yon plan daksyon k ap pèmèt ke apati de mèkredi nou kominike de dat pou rezoud ansanm de pwoblèm ki genyen anndan sektè la. Nan sans sa a, nou envite ansenyan Pwonèk yo, ansenyan Psigo yo, ansenyan k ap tann aryere de salè yo, ansenyan k ap tann lèt de nominasyon yo, pou yo pèmèt ke lekòl yo rekòmanse travay. Rekòmanse travay paske volonte pou n rezoud pwoblèm nan li la. Nou mande yo pou yo reprann lakrè yo, rantre nan sal de klas yo, pèmèt ke elèv yo ankò yon fwa benefisye de pwosesis ansèyman aprantisaj la. Nou menm nou ba yo garanti k apati de la semèn pwochèn, avèk kolaborasyon manm egzekitif lan, n ap pote solisyon yo ba yo avèk dè dat presiz sou chak responsabilite ke Leta pral pran pou rezoud pwoblèm. Vwala prezidan komisyon edikasyon nan Sena, senatè Nip Denis Cadeau, ansyen direktè jeneral ministè edikasyon nasyonal ki konnen dosye edikasyon trè byen. Gen Rezo Anseyan Ayisyen, REH, ki fè konnen gen yon elèv nan lise Duvivier nan Site Solèy la ki ta mouri byen bonè maten an sou kabann lopital apre l te fin resevwa yon bal nan men lapolis madi ki sot pase la nan kad manifestasyon elèv yo te òganize pou mande pwofesè pou fè kou pou yo. Se sa yo deklare nan konferans pou laprès jodi a sekretè jeneral òganizasyon sendikal sa nan sektè edikasyon Marcely Dorcély ki pat an mezi pou l te bay detay sou idantite elèv sa li di ki mouri, anonse yo pral mete kanpe yon komisyon ki pwal ankete sou plizyè lòt ka elèv ki te blese anba bal lapolis. Sendikalis lan mande anseyan yo rete mobilize jiskaske yo jwenn lèt nominasyon yo epi jiskaske leta peye yo plizyè mwa ke yo dwe yo. N ap koute sekretè jeneral Rezo Anseyan Ayisyen yo, Marcely Dorcély, e konferans pou laprès kote Emmanuel Tolem Brina te prezan pou Radyo Kiskeya. Yo te fè pwomès depi an septanm ke yo pral nome tout ansenyan ki nan sal de klas k ap travay e nou an mwad mas pa gen pyès lèt nominasyon ki rive nan lekòl yo. Rezo a pwofite de moman sa a pou voye yon gwo kout senpati ak tout elèv, paran ansenyan ki viktim de britalite polisyè. Defans dwa moun se yon bagay ki sakre. Se sa k fè nou pral mete sou pye yon komite ad hoc ki pou ankete sou sitiyasyon elèv ki nan lari yo, genyen ki pran bal. Nan dènyè moman yo, nou gen enfòmasyon ke gen yon elèv ki te pran bal, k al lopital malerezman ki tonbe, ki mouri. Nou gen elèv ki jiskaprezan ki sou kabann lopital. Genyen ki viktim nan pye, nan men pandan y ap kouri. Donk se yon sitiyasyon enkyetant k ap devlope la a e m panse ke dirijan yo pa mete yo nan dimansyon pwoblèm ki gen la a. Se sa k fè n ap envite tout òganizasyon sendikal k ap batay tout bon vre nan sistèm nan pou rejwenn nou on fason pou ke nou kapab monte komisyon sa a e pou n ankete, pou n akonpanye paran yo, elèv yo ki te nan lari an, ki viktim nan chèche pen de lenstriksyon, nan mande Leta pran responsabilite li pou pèmèt ke anseyan yo, yo retounen nan sal de klas. Konbyen elèv nou denonbre ki viktim, elèv ki lekòl, epi ki kote sa pase? Epi ou anonse yon komisyon ad hoc nou pral mete sou pye. Komisyon sa ap gen ki enstans ladan l? Kiyès l ap gen ladan l? Jeneralman, sitiyasyon ki gen la a tèlman grav, paske a Peti Gwav, nou gen manm nou ki rele nou, ki pale nou de kantite elèv ki viktim. E a Site Solèy, gen anpil viktim. O Gonayiv, gen elèv ki viktim. Dan le Nò, gen elèv ki viktim. Se sa k fè li difisil pou n denonbre kantite elèv ki viktim nan sitiyasyon k ap devlope pa rapò a britalite polisyè. E se sa k fè nou di fò n monte yon komisyon ad hoc ki pou ankete sou sitiyasyon sa a e akonpanye elèv yo, non sèlman pou yo jwenn swen, men tou pou yo jwenn jistis yo pa rapò a polisye ki pa janm sispann matrake pitit pèp la chak fwa ke yo pran lari a pou yo defann dwa yo. Ou pale de yon elèv ki pran bal, ki resevwa bal epi ki mouri pa la swit sou kabann lopital. Se ki kote? Se an Plèn. Se yon elèv an Plèn. E se yè swa mwen gen yon kamarad ki fè nou konn sa. E elèv la te resevwa bal. E elèv la te resevwa bal epi l al lopital e de lopital etan li sikonbe. Nan ki lekòl li te ye? Enfòmasyon ke nou genyen se ta nan lise Duvivier ke elèv sa te ye e l viktim. Se te Marcely Dorcely, Rezo Anseyan Ayisyen, REH, ki bay konferans pou laprès la. Li anonse ta gen youn nan elèv Lise Nasyonal Duvivier, Site Solèy, ki ta mouri apre l te fin blese anba bal madi, men enfòmasyon ke Radyo Kiskeya pa rive konfime bò kot ankenn sous endepandant jiskaprezan. N ap retounen an pwovens, kote karavàn nan ki sipoze pote chanjman an pàn pou kwè l ye la nan Plato Santral akoz pwoblèm gaz, daprè sa korespondan nou nan Wo Plato Ronel Audat fè n konnen. Lo materyèl lou tankou lodè, gredè, traktè ak lòt Prezidan Jovenel Moïse te remèt nan Plato Santral mwa pase a pa kapab bay sèvis kòmsadwatèt akoz pwoblèm kabiran. Vis delege awondisman Ench la, Frantz Emmanuel Piton, di absans kabiran pou fè materyèl yo fonksyone mete ministè Travo Piblik Transpò ak Kominikasyon an reta nan travay pou reyabilite kèk twonson wout nan seksyon kominal yo. Antretan nan Mayisad, gen majistra komin sa a, Hubert Duchesne, ki estime materyèl tankou traktè pou laboure tè laprezidans te bay nan kad aktivite karavàn nan pa bay rezilta tout moun t ap tann nan akoz toujou gen pwoblèm kabiran pou traktè yo kapab travay. Kominote a pa gen mwayen pou achte kabiran, menm lòske li enpòtan pou moun yo ta deside kontribye jisteman pou traktè yo kapab travay e pèmèt tè yo laboure. Majistra Duchesne te nan mikwo yon jounalis. Wi, sezon an fini, sezon k pral vini an. Lòt ane, yon sèten tan nou te sibvansyone yo gaz. Aprè nou te pran yon ti gaz nan gaz rivyè a, men kote enjenyè a pa t twò dakò. M panse pwochèn fwa k ap vini nou menm n ap chache yon jan pou n òganize, moun peyizan ap kontribye kanmenm. Paske pandan w ap di moun yo pa kontribye epi travay moun yo pa ka fèt vre, nou p ap jwenn gaz. Nou p ap jwenn gaz epi sa ap fèt. Gen de lè traktè yo konn la, gen de lè traktè yo chita la, pa gen gaz pou yo pou yo travay. Majistra Hubert Duchesne nan Mayisad. N ap raple pandan pasaj li nan Ench mwa pase a, Prezidan Jovenel Moïse ki ta pwomèt yon lo materyèl lou bay TPTC di si travay yo pa fèt se pa li menm puiske li mete tout mwayen a dispozisyon responsab yo pou bay popilasyon an sèvis. Alòske jouk jounen jodi a gen plenyen toupatou pou zafè kabiran. O Plato Santral, Ronel Audat, Radio Kiskeya. Mèsi. Nan Pòtoprens, se prezidan komisyon afè etranjè nan chanm depite a ki te rankontre ak minis afè etranjè Antonio Rodrigue jodi a sou reyaksyon gouvènman an ki monstre, daprèzavwa Minijis pale de dosye Petro Caribe a. Ebyen prezidan komisyon ki fon sèl ak pouvwa Jean Michel Moïse bat bravo lakontantman e daprèzavwa gouvènman an te pran desizyon sa a, li salye pozisyon gouvènman an ki raple anbasadè l epi an menm tan kanpe sou bit pou n fè pa pa rapò a Nasyonzini, li di se yon konpòteman ki kòrèk. N ap tande depite Bombardo Police BDN nan e ki se manm gwoup majoritè k ap sipòte pouvwa a, li kritike nòt Suzanne Page la ki se reprezantan sekretè jeneral Nasyonzini an ann Ayiti nan tèt Minijis, li di ki foure bouch li nan zafè ki pa regade Loni. N ap tande prezidan komisyon afè etranjè chanm depite a, Jean Michel Moïse, ki t ap reponn kesyon Reynald Guerrier. Nou rankontre avèk minis lan, avèk direktè jeneral la pou n te antreteni ant ot sou kesyon deklarasyon reprezantant espesyal Nasyonzini ann Ayiti ki responsab aktivite Minijis ann Ayiti ki se yon misyon ki ranplase Minustah pou apiye Leta ayisyen an matyè de jistis, tou senpleman. Se yon misyon teknik. Tout bagay sa yo nou te bezwen rankontre minis lan, ekip li pou nou te konprann ki misyon Minijis, ki legalite li nan sosyete a ann Ayiti e ki wòl egzakteman ke y ap jwe nan sosyete a. Vwala ke nou tande madanm nan fè deklarasyon an ki vrèman pote yon atent a imaj peyi Dayiti e souverènte nou toudabò, e ke nou felisite gouvèneman an pou repons ponktyèl e kourajez menm ke yo bay a deklarasyon madanm Page. Men, depite, kisa nou repwoche nòt Minijis la, piske se yon enstans ki la pou apiye lajistis, e li salye le fèt ke gen yon jij ki dezinye pou dosye Petrocaribe a, e li swete genyen 2 dosye ankò, gen jij ki travay sou yo. Kisa nou menm nan nivo komisyon an, nou repwoche nan deklarasyon sa a? Minijis la pou apiye Leta ayisyen nan travay de jistis li. Sa vle di kisa? Sa vle di si Minijis kritike Leta ayisyen, li kritike tèt li tou piske l sipoze se yon apui ke l ye. Tandiske nan sa k pase Gran Ravin nan, Minijis te la, te prezan, pandan ke menm direktè jeneral lapolis la pa t prezan e pa t nesesèman okouran de operasyon an, tandiske Minijis te la, te prezan. Alò, sa ki parèt enkòrèk, se ke menm konvansyon de Vyèn nan kondane jan de entèvansyon, jan de enjerans sa yo nan yon peyi hot. Dwa Ayiti vyole nan sans sa a, souverènte nou, gen de bagay se bagay entèn ke yo ye, e dosye sa ou wè, kòm ou konprann se yon dosye manifèsteman politize, se yon dosye politik ke l ye, kesyon Petro Caribe a, nou pa gen pwoblèm ke lajistis fè limyè sou yon seri de dosye, men se nou menm lè aktè ayisyen, ke se nou menm sitwayen ayisyen yo, antre nou, nou jere konvèsasyon sa a. Nan moman kote Ayiti parèt dozado sa Nasyonzini nan dosye sa a, sa pa anpeche plizyè lòt ajans Nasyonzini kontinye ap sipòte gouvènman an. Ayiti pa gen okenn pwoblèm avèk Nasyonzini e lòt patnè li. Se tou senpleman yon deklarasyon enprespektiv ki fèt, yon deklarasyon m panse ki mal kalkile, petèt se yon erè, e ke se sa nou pwoteste. Gen de moun ki wè desizyon gouvènman an pran pou raple anbasadè l nan Nasyonzini an se yon desizyon ki pa pwopòsyonèl pa rapò a nòt la. Nan nivo komisyon an, kijan nou analize desizyon sa a? Nou p ap chèche pwopòsyonalite. Sè ke Ayiti, nou santi ke gen yon deklarasyon ki fèt ki pa t dwe fèt, ki se yon deklarasyon ki tèni imaj nou, ki fè, ki miksyon a bagay ke moun ki fè l la pa t dwe antre ladan l, e ke piske se yon moun ki reprezante Nasyonzini nan peyi nou, se nòmal pou nou raple anbasadè nou pou yon konvèsasyon, m panse ki kòrèk. Vwala, prezidan komisyon afè etranjè nan chanm depite a ki te rankontre ak minis afè etranjè a pou l te felisite l pou desizyon gouvènman an pran raple anbasadè yo pwoteste kont Nasyonzini poutèt reprezantant sekretè jeneral la pale de dosye Petro Caribe a, li salye le fèt ke gon jij k ap travay sou dosye sa e mande pou yo mete jij sou 2 lòt dosye. Dosye Lilavwa ak dosye Gran Ravin nan. Men an menm tan tou li raple ki kote Ayiti ye sou plan entènasyonal jan yo wè l nan kesyon koripsyon, se li ki chanpyon nan zòn Karayib la. Alòs Antonio Rodrigue, nou sonje ministè l ap dirije a anonse raple anbasadè l e te denonse reprezantant sekretè jeneral lan, li di ki foure bouch nan zafè enteryè peyi Dayiti. Alòs se prezidan Komisyon afè etranjè a Jean Michel Moïse ki t ap bat bravo lakontantman menm jan ak depite Alfredo Junior Antoine e pou bèl pozisyon ke gouvènman pran daprè sa yo fè konnen. Men kòm nou konnen dosye koripsyon se yon dosye mondyal li ye gen anpil kote k ap mennen de vrè batay serye. Pa egzanp nou prale nan Site Vatikan kote gen yon ansyen prezidan Enstiti pou zèv relijye Vatikan yo rele IOR e Bank Vatikan an, y ap jije l daprèzavwa l te fè wout kwochi ak lajan Vatikan nan bank lan e pou daprèzavwa y fè blanchiman lajan. Se sa jodi a Vatikan anonse. Angelo Caloia ki gen 78 an e ki te prezidan IOR e soti 99 e pou rive 2009 e avèk l ap parèt bò kote yon lòt ansyen responsab Bank Vatikan an, Gabriele Liuzzo ki gen 94 an sou tèt li, ki te okipe fonksyon konseye jiridik nan enstitisyon Vatikan sa a. Epi gen yon twazyèm lòt moun ke ankèt la vize, se Lelio Scaletti, ansyen direktè jeneral menm enstitisyon an legliz katolik ki okipe de zèv legliz katolik, men misye mouri li menm depi plizyè ane, men non misye site nan yon kominike. Enstitisyon legliz katolik la pale de konpòtman ilegal triyo sa a te genyen soti lanne 2001 pou rive 2008, kote yo fè legliz anpil domaj, kote yo rive fè wout kwochi a plis ke 50 milyon dola, e daprè pwokirè yo nan peyi Itali, detounman sa yo, yo te fè yo sou 30 kay ke legliz katolik genyen, ke yo te vann pou po pistach, epi yo te sipèvize vant lan, e 3 mesye sa yo, yo te fè espre, yo te bay yon ti pri ofisyèlman yo vann kay yo, men se manti tout rès kòb la yo te foure l nan pòch yo. Alòs, pwosè Caloia avèk Liuzzo ap louvri 15 mas ki ap vini la devan yon tribinal nan Vatikan. Y ap jije yo malgre laj yo, e sa k pi aje a li gen 94 an. N ap retounen avèk depite Kenskòf lan, Alfredo Junior Antoine, nou konnen ki pote gouvènman an sou do l nan sa ki konsène desizyon ki mete gouvènman fas ak Nasyonzini. E Nasyonzini, n ap raple, se miltilateral. Pa egzanp, si w raple anbasadè, sa ta vle di tout ajans Nasyonzini yo nèt fò w ta fè ranmase pakèt yo voye ale. UNICEF, BNUD, UNESCO, e tout nèt, tout ajans ke genyen ki gen reprezantan an Ayiti, paske se pa yon kesyon de ou gen yon anbasadè epi Nasyonzini gen yon anbasadè. Èske Ayiti ka retire kò l nan sistèm Nasyonzini an? Paske Madam Page se li menm se reprezantant sekretè jeneral Nasyonzini an ye, nan nivo diplomatik li ye a, a sèl moun li gen pou l pale se ak prezidan. Donk n ap tande Alfredo Antoine Junior, sou, toujou nan mikwo Vilner Joseph, l ap pale de grèl ki te tonbe e ki detwi pratikman tout plantasyon legim nan Kenskòf. Nan debi semèn nan, Kenskòf ap sibi fenomèn de derègleman klimatik lan e gen lapli, gen fòt pwi ki tonbe avèk lagrèl e m kapab di w a ma konesans se premyè fwa ke nan listwa Kenskòf ke nou wè tip de grèl sa yo tonbe e plizyè ekspè ke nou pale fè nou konprann ke ap gen de gwo konsekans sou pwodiksyon agrikòl e agrikiltè yo. Pa bliye ke Kenskòf a li sèl responsab plis ke 40 pousan de pwodiksyon legim nan peyi a e majorite peyizan yo viv de lagrikilti. Donk se yon apèl ke n ap lanse a landwa de otorite konpetant yo o nivo ministè de lagrikilti e ministè de lanviwònman paske gen pwoblèm tou sou pyebwa yo, donk sou plant yo an jeneral. Donk n ap mande pou ke 2 ministè sa yo kapab voye de ekspè monte non sèlman nan komin nan pou kapab vrèman vini an èd avèk popilasyon paske yo nan sezon ke yo t ap fè semans pou y al plante trè byento. Grèl sa yo se tankou se de kib yo tonbe sou fòm de glas, vwaye, de gwo mòso, e sa yo gen de konsekans, yo fè plizyè jou avan ke yo rive fond vrèman, e fenomèn sa a, selon agwonòm ki gen ekspètiz nan kesyon kilti marechè, ki se legim, yo fè n konprann ke li ap gen gwo konsekans sou plant yo ki pral brile trè pwochènman. La se depite Kenskòf lan, alye pouvwa, depite Alfredo Junior Antoine, e nan mikwo Vilner Joseph. Jij enstriksyon Jean Wilner Morin tande jounen jodi a Telon Rébilus avèk avoka l ki te gen avoka l k akonpanye l, mèt Marc Antoine Maisonneuve. E sitwayen sa konstitiye tèt li pati sivil apre l te depoze yon sipleman plent e devan kabinè jij enstriksyon Morin nan dosye ansasinay ki te fèt sou Alix Junior Garçon 24 fevriye 2012 ki lye daprè sa yo di li menm avèk lòt sitwayen ki te pote plent lan ak dosye Petro Caribe a. E li te pale, avoka l la te pale ak jounalis, li salye fason dosye Petro Caribe a ap vanse nan nivo lajistis. Mèt Maisonneuve raple enstriksyon sekrè e nan sans sa li pa ka eksplike tout sa ki te pase e nan odisyon jij la t ap fè a. Sepandan, li bat bravo lakontantman pou fason li di jij Morin ap enstwi dosye sa. N ap koute Mèt Marc Antoine Maisonneuve, toujou nan dosye Petro Caribe a, nan mikwo Vladimir Maurice Ridoé. Jodi a se Telon Romulus ke yo t ap tande o nivo di kabinè d'instruction. Dosye a pratikman se yon dosye k ap mache pafètman byen. Ou te wè avantyè genyen 16 sitwayen ki pòte plent avèk konstitisyon pati sivil. E nou konstate finalman, mwen menm antank avoka tou, nou konstate ke sè dènye jou gen yon vijilans sitwayèn e k ap manifeste otou di dosye a, gen yon dinamik k ap konstwi otou de dosye a, ou wè popilasyon an kòmanse ap pran dosye a an men, sètadi moun yo vin konprann nesesite, obligasyon ki fèt a yo menm pou yo egzije aske gen yon pwosè lan kòripsyon, dilapidasyon, pil ak pakèt lajan nou konnen yo, 4 milya dola. Fò m di w se yon rafal sitwayen ki deja e k ap kontinye pòte plent avèk konstitisyon pati sivil, anpil deja e fourni e dè sipleman de plent avèk konstitisyon pati sivil. E an se ki a trè a koneksite nou te desele lan dosye a pa rapò a asasina Alix Junior Garçon avèk dilapidasyon ki te genyen lan fon Petro Caribe a. Pa bliye n toujou di ke Alix Junior Garçon se yon tip ki te konn blanchi lajan pou ekip kòwonpi, koriptè, delenkan lan rejim Martelly a. Dayè, e se la rezon pou lakèl ki fè yo tiye misye, yo asasine misye lan dat ki te 24 fevriye 2012 la, se paske yo prevwa ke lan kad yon ankèt gen pòsibilite lan asasina Alix Junior Garçon an. enfòmasyon pou yo remonte a moun sa yo ke Alix Junior Garcin te konn blanchi e lajan pou yo a. Pa bliye tou, Jean Max Bellerive, jan nou toujou di l, li te di ke l te deke, efektivman l te siyen yon karantèn e kontra, men se pa li ki te dekese lajan yo. E reprezantan espesyal sekretè jeneral Nasyonzini di konsa ke fòk genyen pwosè, fòk enstriksyon an byen mennen, fòk kèlke choz fèt lan kad dilapidasyon la, lan kad dilapidasyon fon Petro Caribe a. Il ne s'agit pas d'ingérence. Anndan lan kabinè d'instruction an, il y a des questions intéressantes ke jij enstriktè a, Jean Wilner Morin, te poze a, kesyon trè enteresant, byen ke m pa ka reprann tout kesyon, paske ou konnen, yo di an pwosedि penal ke l'instruction est secrète. Men m ka toujou e soulinye pou ou yon ti aspè lan yon ansanm kesyon ke jij la te poze e Thelon Merilus, li mande l, èske li menm li viktim? Ou konprann, kesyon sa enteresan. Bon, dirèkteman, misye pa viktim, paske misye li pa fanmi e Alix e Junior e Gassant. Men sepandan, atansyon, Thelon avèk tout lòt pil ak pakèt moun ki te, ki ont pòte plent avèk konstitisyon pati sivil, pati sivil la, yo viktim. Paske pa bliye, nous sommes des citoyens faisant partie d'un ensemble. Ebyen, à partir du moment où ansanm lan viktim, ou konprann, paske pa bliye, lajan sa a nou prete a, pil ak pakèt lajan sa yo, se pou nou te envesti dans des projets sociaux, lan konstriksyon wout, lopital, dispansè, eksetera, elatriye. Donk, quand quelques délinquants, quand quelques voyous itilize des subterfuges, des stratagèmes déloyaux, jan n konnen an, pou yo pran kòb la, pou yo pran kòb la, jan n konnen an, y al konstwi chato yo, y al achte gwo machin, y al okipe fanm, eksetera. Donk, se nou tout ki viktim. Epi pa bliye ke nou kòmanse peye lajan sa a. Sètadi, pa bliye li foure men l, Jovenel Moïse ki se yon défenseur des corrompus, li foure men l anndan bidjè a, li di bon, dezòmè, fòk moun ki te deja pi pòv yo, moun ki te deja pi mizerab yo, kòmanse bay 14 milya de goud sou dèt, sou lajan nou dwe Venezuela. Vwala, se youn nan avoka nan dosye Petro Caribe a, Mèt Marc Antoine Maisonneuve, ki te nan mikwo Vladimir Maurice Ridore. Machann, fanm kou gason, ki t ap vann nan mache Gerit lan, pa sispann monte desann chak jou, al nan plas kote mache boule a ye a, depi 18 fevriye ki sot pase la, dife a te pran pou mande gouvènman an kòmanse netwaye, debleye anplasman pou yo kapab rekòmanse aktivite yo. Machann yo montre yo pa kapab tann Leta rekonstwi mache a, paske yo menm yo di yo gen anpil obligasyon, peye fanmi yo ak bezwen pa tèt yo e ak lajan dèt ki nan men yo. E sepandan tout moun kapab konstate pa gen mwayen e pou yo e pase traktè e gwo kamyon ak divès lòt materyèl pou al retire deblè yo e ki nan anplasman mache Gerit la pre dife a. Donk y ap tann yon kout men nan men Leta. E mesye dam sa yo pa sispann kritike otorite yo nan pouvwa a ki pa janm pran kontak ak yo, yo menm nan mache Gerit lan pou konnen nan ki nivo e yo afekte anba dega dife ki te boule mache yo a. N ap koute kèk nan yo ki te pale konsa nan mikwo Amos Breville. 13 jou depi mache sa boule, bon. Se pou yo debleye pou nou jwenn kote pou nou met komès nou, pou nou vin sove lavi pitit nou. Paske chak jou moun ap vin la e pa anyen nou wè y ap regle pou nou. Chak jou ap depanse kòb vini, chak jou, chak jou, chak jou. Pa gen ankenn moun ki vini di nou anyen. E nou se sèl moun ki anndan mache a ki poko janm. Tout dife pran nan tout mache a, dife pran nan do nou an la. Pandan tout moun legliz sa k al legliz sa pran, epi nou tande ke nou tande ke mache an plen dife tandiske nan e pa nenpòt lè a midi kote ke chaje sekirite, chaje moun ladan. E tandike nou konnen ke mache a la li gen yon brekè ki ladan l, toutotan ke mache machann pa rantre anndan an, pa ka gen kouran anndan an. E yo di se kouran ki bay dife anndan an. E jiskaprezan leta poko janm kesyone mèt nèg mache a. Pou yo konnen ke ni Rollin ni lòt moun yo ki anndan pou yo konnen ke kòman mache a fè brile, èske se kouran vrèman ki brile l? Ou wè gen ti bagay, gen ti avanse ki fèt. Pandan mache a brile a gen ti avanse ki fèt. Tire ranblè, òdi yo, tòl yo. Yo tire tòl yo, yo tire fè yo. Kounye a sa k rete pou fèt la se netwayaj la. E se li menm nou tout machann ap tann tou. Netwayaj la n ap tann pou ke nou kapab reprann plas nou. Ou konprann? E San mache a poko konstwi, n ap reprann plas nou. N ap chita ladan l kanmenm. Lè Leta ap konstwi mache a, nou menm, kòm m konnen y ap fò yo fè yon plas ba nou kanmenm, pou n ka ba yo espas la pou yo kapab travay. Paske nou pa ka anpeche Leta travay lè y ap travay. Ou konprann? Men tou, annatandan Leta poko travay, n ap rekipere plas nou. Paske si men mache, Leta gen dosye nou yo nan men l. Wi, Wi, Leta gen dosye yo nan men l paske direksyon an gentan remèt li dosye yo deja. Direksyon pa t boule l? Non, direksyon pa t gen, direksyon pa t boule. Yè swa lwe, direksyon pa t boule. Ou estime tout machann ki la te enskri oubyen anrejistre nan direksyon mache a? Tout machann ki la, ou konnen gen tou ki lwe, gen ki mèt kès, men tou ki pa ba twòp pwoblèm paske tout, anfen, an jeneralman, tout moun ki nan mache a resanse. Menm si ou ta fèmen, wi. Wi, si ou resanse, si ou fè aparisyon yo, anfèt ke nou kapab di nou wè gouvènman an pati, an pati, men le prezidan ou le premye minis an swa, nou poko wè yo, nou pa wè. Se ansyen prezidan Aristide ki te prete depo sa nan men APN. Nou la n ap fonksyone, n ap fè Leta fè. Enjenyè a yon lòd fòmèl wout kote pou l pase pou l debleye mache a. Paske si mache a demen si dimanch ap fè 15 jou, nou menm machann nou chita la nou p ap fè anyen. Kote yo lage nou? Yo lage nou pou n al fè, nou bon mèg de gouvèlman an. Se pou gouvèlman ta respekte machann, paske gouvèlman an genyen.